Nou souvan tande pale de asèlman. Men kisa asèlman an ye an reyalite? Asèlman se lè yon moun oubyen yon gwoup moun ap plede pèsekite w, nwi w. Jan nou kapab di nan langaj kouran an, y ap plede anmède w. Nou byen di w wi, plede ki vle di se yon bagay k ap fèt ak repetisyon. Pou byen di w, yo souvan fè l ak objektif pou demoralize viktim nan e rabese l. An pasan, li kapab fèt sou plizyè fòm, fizik, moral, seksyèl ak sikolojik. Kounye a, konbyen tip de asèlman ki genyen? Gen plizyè tip de asèlman, konjigal, moral, nan lekòl, pwofesyonèl ou nan travay, seksyèl, sibèasèlman, asèlman fizik, elatriye. Vyolans konjigal. Daprè jounal Le Monde an Frans, apeprè 244 mil moun viktim vyolans konjigal an 2022, daprè rapò fòs sekirite piblik yo. Vyolans konjigal la se yon move tretman yon fi oubyen yon gason sibi nan koup yo. Byenke plis ke 80 se fanm ki sibi tip de vyolans sa yo. Jan nou te di nan videyo avan, vyolans sa yo ka fèt sou fòm fizik ou seksyèl, sikolojik e menm ekonomik. Nan lespri w, ou ka ap di, kijan w ka idantifye chak tip de vyolans sa yo? Pa enkyete w, nou pral detaye pwen pa pwen pou w ka byen konnen si w pa t konnen kilè yon moun viktim de diferan tip de vyolans konjigal nou sot site la yo. Avan nou kontinye, n ap mande w sipòte nou sou YouTube, TikTok, Facebook sou non Lespri Eklere pandan w ap abòne, like e pataje videyo yo ak yon pwòch ou oubyen yon moun ou konnen petèt ke videyo sa a ka itil li e menm sove lavi l.